Ou dakò avè m? Alò, mwen kontan pou m ansanm avèk ou maten an. Nou ap li nan Galat chapitre 5, le verset 13 à 26. Si sa p ap deranje w, ou kapab fè yon ti kanpe, m ap li pou ou. Frères, vous avez été appelés à la liberté. Seulement, ne faites pas de cette liberté un prétexte de vivre selon la chair, mais rendez-vous par amour serviteurs les uns des autres, car toute la loi est accomplie dans une seule parole, celle-ci : Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Mais si vous vous mordez, vous vous dévorez les uns les autres, prenez garde que vous ne soyez détruits les uns par les autres. Je dis donc, marchez selon l'Esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair, car la chair a des désirs contraires à ceux de l'Esprit, et l'Esprit en a de contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Si vous êtes conduits par l'Esprit, vous n'êtes point selon la loi. Or, les œuvres de la chair sont évidentes, ce sont la débauche, l'impureté, le dérèglement, l'idolâtrie, la magie, les rivalités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivoirie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. La loi n'est pas contre ces choses. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Si nous vivons par l'Esprit, nous marchons aussi selon l'Esprit. Ne cherchons pas une vaine gloire en nous provoquant les uns les autres, nous portant envie les uns les autres. Parole du Seigneur. Merci. Ou kapab chita à la gloire de Dieu. Men sa pa twòp si m toujou ap pale de menm tèm sa, paske pawòl la, li gen efè ladan l. Ou kwè l konsa? Pawòl la gen anpil efikasite. Toutotan ke w ap repete pawòl la, enben se toutotan ke sa w ap repete a, l ap akonpli nan lavi nou. E s'il le faut, nou ta pran kèlke papye pou nou t ap ekri lanmou, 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 nou ap kole nan tout miray yo la. Chak moun k ap pase, k ap li lanmou, sèl pawòl, mwen rete kwè al final ke manifestasyon sa t ap kapab fèt pli fasil. Paske lòske Bondye li rele Abraram, ebyen, avan li chanje non Abraram pou sa l, pou rezon li rele l la, pou l kapab akonpli, ebyen, pli rapid. Amèn. Misye te rele Abraram, Abram, egzakteman. Ebyen, li chanje non misye an Abraram. Sa vle di le père de plusieurs enfants, oubyen père d'une multitude. Èske w la? Sa vle di non sa, chak lè Sara rele Abraram, e kòmsi l te di père de plusieurs enfants, père d'une multitude. Chak lè l di, chak moun ki rele Abraram, se kòmsi l te di pè de yon pakèt moun, pè de yon pakèt anfan. Èske w la avè m, legliz la? Ebyen, toutotan ke lanmou sa a, ebyen, li pa janm sispann site nan zòrèy nou, ebyen, n ap konnen ke egzakteman se yon obligasyon pou nou manifeste, ebyen, santiman sa. Ebyen, nan maten an, sijè ke nou gen pou li di ke ki fwi ke ou pwodui? Ki fwi ke ou pwodui, se yon kesyon ki poze. Ebyen, rezon ki fè ke kesyon sa a poze, paske lòske kote nou sot li pou ou talè a, nou wè ke lachè li gen dezi li, li gen fwi ke l bay, epi tou lespri de mèm, li gen kisa? Li gen fwi pa l ke l pote. Men se la rezon pou lakèl ke nou poze kesyon sa a maten an, ki fwi ke ou pwodui? Paske m konsidere tout moun ki la se kretyen. Kretyen vle di moun k ap swiv Kris. M kapab konsidere nou kòm yon asanble kretyèn. Ebyen maten an, la parole de Dieu ap mande w ki fwi ke ou pwodui. Pou manifeste les dons spirituels ke nou jwenn atravè la Bib, avant tout, il faut manifester les fruits de l'esprit. An nou li avè m nan 1 Korentyen chapitre 13, kote nou sot li talè a. Sa pa anpeche ke nou li ankò. 1 Korentyen chapitre 13. Li di ke, quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas de l'amour, je suis un airain qui résonne. An bon kreyòl, l ap di ke, ebyen, m ta sanble yon tanbouren. Yon tanbouren oubyen yon senbal. Menm jan avèk bas, batri a. Paske son ou wè l bay la, ki fè l sonnen boum boum nan, e paske anndan l vid. Men si anndan l te plen, li t ap anpeche ke l bay son ke l ta sipoze bay la. Ou la avè m legliz la? Ebyen, l di konsa ke moun k ap manifeste le don spirituel, moun k ap aplike jan de bagay sa yo, ebyen, li dwe genyen kòm baz lanmou ke n ap preche a, lanmou ke n ap ansenye a. Sa vle di, li di avan menm ke m aspire avèk jan de don sa yo, ebyen, li esansyèl pou m manifeste sa ki rele lanmou an. Yon kretyen, nou reyalize, ebyen, definitivman, se yon obligasyon pou l manifeste santiman sa a. Lè ni, e nan vèsè 2 a, li di, et quand je parlerai, et quand j'aurai les dons de la prophétie, la science de tous les mystères et toute la connaissance, quand j'aurai même de la foi jusqu'à transporter les montagnes, si je n'ai pas l'amour, je suis un rien. Si m pa gen lanmou, se kòmsi m pa anyen. Ou kapab wè sa m ap di w la, gen anpil pwofèt k ap pwofetize nan dènye tan sa a. E egzakteman sa yo di a, sa yo pwofetize a, li reyalize vrèman. Amèn, legliz la. Men sa pa vle di ke pwofesi sa ke y ap bay la, se de Dye ke l sòti. Sa pa vle di ke se kretyen ke yo ye vrèman. Men vrè kretyen an, kretyen ki gen nati Kris la, kretyen ke Kris rele pou swiv li a, li di avan menm ke w aplike jan de bagay sa yo, avan menm ke ou manifeste les dons spirituels, ebyen ou dwe gen nan lavi w, ou dwe manifeste dabò kisa? Lanmou. Paske gen moun ki di konsa ke tèl moun pral mouri, ou wè moun nan mouri vre. Èske w la? Tèl moun pral sesi, tèl moun pral sela, ou wè moun nan, li mouri vre. Men lè w ap gade vi moun sa a, ki fwi ke l bay, si se yon fi li ye, ou kapab wè ke l gen nenpòt de, kat mari. Hein? Si se yon gason, li gen nenpòt de, kat madanm. Èske w la? E poutan l ap pwofetize, sa l pwofetize a egzakteman l reyalize. Men e poutan, lè w ap gade vi l, li pa gen anyen, absoliman ryen a wè avèk la nature de Dieu, le caractère de Christ. Sa vle di, vrè kretyen an, m ap pale avèk lè kretyen maten an, Ebyen, pou kapab manifeste les dons spirituels, pou kapab manifeste les dons spirituels, pou tout moun kapab konvenki ke sa w di a se de Dye ke l sòti, fòk yo wè dabò santiman sa a manifeste atravè lavi w. Amèn, legliz la. Sa vle di pa gen asòti de la, se yon prensip, se règleman, ebyen, jwèt la. Ebyen, pou m kapab, ebyen, manifeste les dons spirituels, fò m manifeste egzakteman, ebyen, l'amour. L'amour est patient. Ou la, kretyen an dwe pasyan. Hein? Il est plein de bonté. Sa vle di lè yo wè w, yo dwe wè lavi nan ou. Lè yon moun pèdi espwa, lè yon moun trakase, li ale odela, lè l ta vle pèdi lespri l, depi l jwenn avèk ou sèlman, yon akolad, yon souri, yon grenn pawòl sot nan bouch ou sèlman, li dwe gen lavi k sot ladan l. Se sa lavi kretyèn. Lè m rankontre ansanm avèk ou, ebyen m dwe santi m alèz, m dwe santi m byen, m dwe santi egzakteman, ebyen anbyan an gen yon manifestasyon k ap fèt ladan l. Men malerezman, pafwa se lekontrè. Gen moun ke w rankontre ansanm avèk li, e kòmsi m ta di w se move rankont ke w fè, e pi vye rankont ke w te ka fè nan tout vi w. E poutan l pote non kretyen. Moun nan jwenn ansanm avè w, olye pou l pale avè w, pou l ta ba w bèl akolad, li pase, li pa menm, si l vle, si l salye w, ou pa menm tande sa l di w la menm. E poutan la parole de Dieu dit ke kretyen an gen yon fòm de vi ke l dwe mennen. Di l'amour est patient, l'amour est plein de bonté, l'amour n'est point envieux, l'amour ne se vante point. Il ne s'enfle pas d'orgueil, il ne fait rien de malhonnête, il ne cherche point son intérêt. Lanmou an pa gen enterè pèsonèl ke l ap chèche. Gen nèg anvan yo al preche nan yon legliz pou ou, pou yo vin beni yon pèp ke Bondye vle transmèt yon mesaj, yo fè pri ansanm avèk ou avan ke yo ale. M t ap swiv yon sèvitè ki responsab yon gwoup mizikal nan Chili. Mesye, kite m di nou pawòl. E kòmsi de jou an jou, m wè ide evanjelizasyon an, li kòmsi l ap chanje faz. Hein, li vle pran yon lòt direksyon. Kote l ta sipoze ale a, de jou an jou, w wè gen yon fòs k ap rale l tounen. Nèg la kanpe sou Facebook, l ap di w gwoup li a touche. Kisa l ye? Pa yon djaz non, ki pral fè lemonn plezi pou al gouye nan kanaval non. Yon gwoup ki fonde pou ledifikasyon. Nèg la kanpe, l di w konsa ke, ebyen mesye, ebyen gwoup pa m nan l touche. Yon gwoup evanjelik k ap chante pou glorifye le nom de Letènèl, pou bay Bondye glwa. M ka konprann deplasman, yon pakèt enstriman, yon pakèt sakrifis ki fèt. Ebyen, l tou vin chante pou mwen nan legliz la. Ebyen, m ka konprann. Ebyen, m ka konprann sakrifis la. M ka fè yon jès ansanm avèk ou. Men l pa lapèn, mesye, pou ap mande m pou touche. Men kote objektif la? Kote ide a? Ki kote nou vle rive? Alò, de jou an jou, ou wè ke jan de santiman sa, ki se baz levanjil la, se sou li ke nou dwe kanpe pou nou preche, men dèfwa, nou fè lekontrè. Nou fè sa ki kanpe opoze ansanm avèk li a. Ebyen, se maten, ou bezwen kanpe pou ap kesyone tèt ou, pou ap di, kiyès ke m ye? Èske m ap fè sa levanjil mande a, oubyen èske m ap fè afè pa m? Èske m ap aji selon dezi kè m, oubyen m ap aji selon la volonte de Dye? Li trè enpòtan, paske si w rate sa, e kòm m ta di se kòve ke w ap fè. Kòmsi w ap vire, w ap vire, ou tounen menm kote a. San ke ou pa pran liy ke w dwe pran pou w kapab atenn objektif la. Si n ta ale pi devan, li di, l'amour, nan vèsè 7 la, nan vèsè 6 la, si n ta, li di, il ne se réjouit point de l'injustice, mais il se réjouit de la vérité. Il excuse tout, il croit tout, il espère tout, il supporte tout. L'amour ne périt jamais. Sa vle di, mes frères et sœurs, mes amis dans le Seigneur, sa k ap pale la depi byen dè mwa, se pa yon mens afè ke li ye. M ka konprann li konplike, li difisil, sa ka rive nou sot lwen. Men si w kenbe l, si w kenbe l nan men w, kèlkeswa sa k ta vin sou chemen w, ou p ap janm lage l, arive yon jou, w ap kapab rive kote ke w t sipoze rive a. Amèn, legliz la. Se enpòtan. Menm lè w wè mesye yo pa sispann pale de tèm sa, de sijè sa, ou pa oblije gentan dekouraje, ou pa oblije gentan, ebyen, di sa al preche twòp nan zòrèy ou. Sèl sa w bezwen poze tèt ou kesyon, èske sa y ap preche a, èske omwen m pran yon dizyèm ladan l? Èske omwen, ebyen, m pran yon bagay nan tout sa k ap pale yo? Pafwa yo pale w boude bouch ou pi rèd. Pafwa yo pale de lanmou, ou fè malelve pi rèd. Pafwa yo pale de lanmou, ou derespekte moun pi rèd. Ou joure moun pi rèd. Men olye pou w ap dekouraje, olye pou w ap estomake, olye pou w ap di sa preche twòp nan zòrèy ou, kesyone tèt ou dabò. Jije tèt ou dabò pou wè egzakteman èske vrèman sa y ap di a, sa w dekouraje ansanm avèk li a, èske w pran yon ti kal ladan l. Amèn, legliz la. Pour pouvoir connaître Dieu, il faut que l'amour soit manifesté dans ton cœur. Ann nou li nan 1 Jean chapitre 4, le verset 7. 1 Jean chapitre 4, le verset 7, li di ke, nan 1 Pierre, li di ke, bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu. Et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Celui qui n'aime pas n'est pas de Dieu, car Dieu est amour. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous en ce que Dieu a envoyé son Fils dans le monde afin que nous vivions par lui. Sa vle di, jan de santiman sa a ke n ap preche a, ke n ap ansenye a, ebyen, si yo pa wè tras li nan ou, ebyen, ou bezwen chèche l kòm kretyen. La parole de Dieu dit que moun ki pa manifeste santiman sa a, moun ki pa manifeste karaktè sa a, il n'est pas de Dieu. Amèn, legliz la. Moun ki pa manifeste la charité, moun ki pa manifeste bonte, moun ki pa manifeste la pasyans, ebyen, la parole de Dieu dit que, ebyen, moun sa, li pa de Dieu. Ebyen, ce matin, ou bezwen gade egzakteman, ou bezwen egzamine lavi w pou wè egzakteman ki fwi ke w pote, ki fwi ke w bay. Paske l di, plant ki pa bay bon fwi yo, oubyen plant ki pa donnen yo, ki sa y ap fè? Y ap koupe yo jete. E yo pral brile yo, ebyen, pou yo fè chabon ansanm avèk yo. Ebyen, ce matin, ou bezwen egzakteman egzamine tèt ou pou wè egzakteman ki fwi ke w bay. Paske yon zoranj, li pa ka bay mango. Amèn, legliz la. Yon zoranj, li pa ka bay mango. Sèl si w ta grefye l, m pa konn si nati zoranj lan, menm lè w ta grefye l, èske l ap ka bay mango? Hein? M pa konnen, èske yon lam veritab, li ka bay sa, yon lòt fwi? Èske yon pye mango, li ka bay zoranj? Non, li pa ka bay li. Sa vle di, mes frères et sœurs, kretyen an, li pa ka bay lòt fwi ke les fruits de l'esprit. Sa ki ekri anndan Bib la. Kretyen an pa ka bay lòt fwi ke sa ki rekòmande pou l bay la. Amèn, legliz la. Kretyen an pa ka bay sa yo, sa k pa bon yo, sa k vin de lachè yo. Lachè gen fwi pa l, Lespri de Dye, li gen fwi pa l. Ebyen, si w se kretyen, si w gen Lespri de Dye anndan w, si w gen so Sentespri a ki plante nan lavi w, ebyen, ou dwe bay fwi de Lespri. Ou pa ka bay lòt, ou pa ka bay lekontrè. Ou pa ka bay otreman ke sa lapawòl de Dye di pou bay la. Amèn, legliz la. Manifeste lanmou pou laglwa de Dye kapab manifeste atravè lavi w. Paske se sèl inik baz levanjil la. Se sèl inik baz levanjil la. Lè w manifeste lanmou, e kòmsi w wè nati de Dye, ebyen la prezans de Dye, ebyen figi de Dye, foto Bondye, videyo Bondye ap travèse atravè lavi w. Lè yo wè w, yo wè yon lòt moun, yo wè esperans. Moun gen plis de fòs pou yo avanse vè lavan si yo ta vle dekouraje. Paske anndan w gen lavi, kote w pase, w pase ak lavi anndan w. Ebyen, kote w pase, w pase avèk esperans andedan w. Kote w pase, w pase avèk lafwa andedan w, paske lavi w manifeste l. Ki konpòteman w, ki atitid ou, ki karaktè ke w bay avèk moun ke w ap fonksyone, avèk moun ke w ap viv? Ki santiman ke w manifeste? Kisa w di yo? Kisa w kite pou yo? E de nos jours, m ap pèsiste pou m di, kretyen tèlman dezòd, legliz tèlman an dezòd, yo fè sa yo vle. Aktyèlman la gen yon afè Meksik, travèse Meksik, tonbe kay Tonton Sam k ap pale. Nou pa anpeche okenn moun fè l. Men sa ki esansyèl la, rekonèt ke w te sòti nan yon asanble. Gen yon gwoup de lidè ki t ap dirije. Gen yon gwoup de responsab ki t ap dirije. Men avan ke menm ke w deplase, eskize yo. Fè yo konnen ke w pa la pou yo pa plede chèche w nan tout kwen. Se sa k lanmou an. Ou pa ka vire do w ale. Ki referans ou kote w prale a? Kote w pral di ke w te sòti? Nan pak ou te sòti? Nan lari a ou te sòti? Ou te san manman, san papa? M pa kwè w ap deplase pou w pa rele manman w Ayiti pou w di l sa. M pa kwè w ap deplase, w ap fè yon bagay konsa, w ap pran yon tèl desizyon pou w pa rele papa w Ayiti pou w di l sa, tout kòlèg ou yo, tout zanmi w yo pou w di yo ke m ap deplase. Men poukisa w rate okazyon sa a? Poukisa w rate obligasyon sa a? Se yon obligasyon ke l ye. E pa si m vle, non, se yon obligasyon. Moun k ap dirije w la, li gen yon pous, li gen yon fòs, li gen yon otorite sou lavi w. Depi w vin la, rekonèt nèg sa yo kòm lidè w. Si w pa aksepte yo kòm lidè w, pa vin la. Pa met pye w la, e kòve w vin fè. Gen yon bagay ou rate. Kisa l ye? Pase la. E sa anpil kretyen pa konnen, yo fè sa yo vle. Yo viv fason ke yo vle, yo manifeste sa yo vle. Yo derespekte moun jan yo vle. Men kite m di w, w ap wè moun ap grandi espirityèlman. Men kanta pou ou menm ki maledve, ki pa respekte moun, e w ap wè moun ap grandi espirityèlman. Kanta pou ou menm, jamè. Paske gen yon prensip ke w pa respekte. Se lidè a. Ou dwe rekonèt li. Sinon, se kòve. An nou li yon pasaj ansanm avèk mwen nan Pwovèb chapitre 22, le verset 28. Pwovèb, ou jwenn li aprè Sòm, si m pa twonpe m, pa vre? Pwovèb 22, le verset 28. Pou nou wè kisa la parole de Dieu di. Li di ke ne déplace pas la borne ancienne que tes pères ont posée. Si nou ta pran l nan yon choz banal, e moun ki leve andeyò oubyen a la kanpay, ke lòske apantè a oubyen grefye a vin apante tè a pou ou, ebyen, l gen yon separasyon ke l fè avèk vwazen ansanm avè w. Si w pa t konnen l, atravè travay sa, gen yon limit ki prezante. Amèn, legliz la. Prete m atansyon, silvouplè. Gen yon bòn ki plante, ki di sa se pou pastè Jude, sa se pou pastè Thomas. Èske w la? Apati de bòn sa, pastè Thomas pa gen dwa pou l franchi bòn nan. Èske w la avè m legliz la? Lè pastè Thomas franchi bòn nan, sa l fè? Li vyole lwa a, oubyen otomatikman l deplase bòn nan? Èske w la avè m legliz la? Sa vle di bòn ke grefye a te plante a, li pa respekte. Sa vle di, epi piske bòn nan pa respekte, bòn nan deplase. Sa ka rive ke pastè Thomas al nan jaden pa m, mwen menm, sa ka m fè? M al nan jaden pa l tou, paske se bòn nan m ap respekte. Èske w la avè m legliz la? Se bòn nan m ap respekte, kote bòn nan plase a, se li m ap swiv. E sa k pli bèl la, li pa sèlman pozisyone m, li ban m direksyon tou. Ou la avè m legliz la? Li ban m direksyon tou parapò avèk bòn sa a ki plante a, ebyen, si m ale dwat, l ap mennen m egzakteman nan lòt bòn ki nan lòt ekstremite a. Legliz la avè m? Enben, kisa ou fè? Piske lòske ou pa anbrase prensip sa a, sa ka rive ke de nos jours, w ap viv lavi lidè yo, sa ka rive ke sa w ta renmen jwenn nan, e pa li w jwenn. Ou la? Gen plizyè rezon ki koz sa. Gen plizyè rezon. Gen preyokipasyon fanmi, gen preyokipasyon travay. Sa ka rive ke se pa jan de lidè sa yo vrèman ke Kris rele. Sa ka rive ke yo pa gon apèl vrèman. Se pa le ka. Men n ap pale menm jan, menm lè ke se pa E pa resevwa yon apèl vrèman, menm lè ke se pa sa w te janm swete, menm lè ke sa w ta swete jwenn nan, se pa li ke w jwenn. M di gen plizyè rezon ki reyini, ki kapab kòz sa a. Men sa pa anpeche ke w fè devwa pa w la. Amèn legliz la. Sa m ap di w la la, se anpil, se gwo konsèy ke yo ye. Wè si w anbrase yo, gen anpil bagay ke w ap kapab wè nan lavi w espirityèlman, paske jan de prensip sa yo neglije, yo pa respekte, yo pa anbrase, nou fè sa nou vle, san rezon an, bòn nan deplase. Sa vle di lè bòn nan deplase, li vin twouv, li vin mete yon twoub, li vin mete yon konfizyon, èske se la ki pou mwen? Oubyen èske se la ki pou mwen? Sa ka rive ke lòt la w panse, e nan jaden pa w la ke w rantre, e nan jaden lòt la ke w rantre. Sa k bèl la, lè bòn nan deplase, direksyon destine a, ou rate l, l ap difisil pou rive kote w dwe rive a. Amèn, legliz la. Lè w pa respekte lidè a, ki pa lòt bagay ke la manifestation de l'amour. Kèlkeswa jan lidè a ye, respekte l. Konn kòman pou pale ansanm avèk li. Sa se rès mesaj ke m te preche dènyèman ke m ap preche la a. Kèlkeswa fason li, kèlkeswa konpòteman li, kèlkeswa karaktè li, kèlkeswa sa li bay la, ebyen se li menm ki la a. Toutotan se li menm ki la a, ou dwe l respè. Si w pa ka rete, mande l pèmisyon pou sòti. Men pa sòti nenpòt kòman. Pou di la a, pa gen anyen serye k ap fèt, ou vire do w ale. Men lè w vire do w ale, ki kote w prale? Kote w prale a, si l respekte tèt li, avan l resevwa w, l ap mande w yon lèt de referans. L ap mande w menm yon kat de pèseverans. Kounye a, ki ka w nan sans sa a? Ou pa gen anyen. Lè lòt lidè a rele sa bò isi a la, m pa konnen non l te deplase. Lè w la, ou lage w kòm yon ti kabrit ki gen yon kòd kase nan tèt li, ki pa konn kote l prale, san manman, san papa. Kèlkeswa jan papa ye, konsidere l kòm papa w. Amèn, legliz la. Si w vle gen yon lòt papa, ebyen fè bagay yo nan lòd e dan la disiplin. Alò nèg vire do w ale kay tonton Sam, e la gen lavi, e la gen esperans, e la gen chanjman, ebyen san prensip, reyisit li baze sou prensip, reyisit li baze sou règleman, prensip, ebyen reyisit li gen yon chemen pou l pase, pa gen 2, 3, 4 chemen pou la reyisit. Gen prensip, etap pa etap. Ebyen, lòske pastè Thomas li menm, li, alò, m pran egzanp sou pastè Thomas, li deplase bòn nan, non sèlman li mete m nan yon twoub, li pa met, li fè m pa konnen kisa k pou mwen, kisa k pa pou mwen, e sa k bèl ankò, li ban m direksyon. Li ban m, apati de bòn nan, li di m ke sa ke si m ale dwat, m pral tonbe nan dezyèm bòn nan. Ebyen, lè bòn nan deplase, ebyen, kounye a, ka konnen k pase, m rate chemen an. M rate liy lan. M pa ka rive nan destine a. M pa ka rive kote m dwe rive a, paske bòn nan mal plase. Nan, si m ta poze w kesyon maten an, ki referans ou? Kòman w konsidere gwoup de moun sa yo k ap sakrifye maten, midi e swa, k ap travay an favè w? Ou pral di m, ou gen yon pakèt repons ou ta ban mwen. Men sa ki esansyèl la, m pa bezwen tout sa ke ou pral ban mwen yo. Sa ki esansyèl la, konsidere yo. Konsidere yo paske mwen konnen ke y ap sakrifye pou ou. Yo pa anpeche w pran nenpòt desizyon. Yo pa anpeche ke w chwazi sa k ap bon pou ou a. Men fè l avèk sajès. Fè l avèk lanmou. Fè l avèk konpasyon, respè mityèl. Pou Bondye kapab beni w. Lè m rete kè m senyen, kè m koule pou m wè jan kretyen dezòd. Jan kretyen pa respekte moun, jan kretyen pa respekte tèt yo. Men ki kote ou prale? Ou bezwen gen yon nivo espirityèl ki ekstrèmeman elve. Ou ka grandi sosyalman, ekonomikman, ou ka elve. Men, lè w ale nan prensip espirityèl la, w ap reste zewo. Ou toujou vilnerab. Ou toujou ap chèche moun vin priye ansanm avèk ou. Lè w pa ka dòmi nan nwit, lè w trakase, lè w boulvèse, e poutan w gen konsèy pa w. Poukisa kontè sa a pa ogmante de jou an jou? Amèn legliz la. Ban m yon amèn la. E laverite ke l ye. E pou aksepte l, e pou anbrase l, pou kapab, ebyen, fè wout la, pou kapab atenn objektif ke w bezwen atenn lan, li pa lòt bagay ke anbrase lanmou. Ke m chèche les moyens possibles, ebyen, pou santiman sa, menm lè l ta mouri anndan w, pou l resisite. Paske se prensip de baz la. Se prensip levanjil la. E lè w ap etidye, ebyen, Jezikri nan nati li, nan karaktè li, nan fason li, li pa lòt bagay ke lanmou. Li pa lòt bagay ke lanmou. Men kòman ou pral fè di m ke w se kretyen si m pa wè lanmou ap manifeste anndan w? Gen moun ki di se sèl Jezi m genyen. Li nan tout malpwoprete, li nan tout salte, sèl Jezi m genyen. Li gen 4 madanm, sèl Jezi m genyen. Depi w wè l pa ka peye kay la, l al drive kò l bay tout vagabon, sèl Jezi m genyen. Li fiyanse ak 4 gason, sèl Jezi m genyen. Li kite yon mesye marye Ayiti, li vin marye ak yon lòt gason isit Chili, sèl Jezi m genyen. Men kot sa prale? Ki kote w vle rive? Ki destine w kòm kretyen? Ki objektif ou kòm kretyen? M ka konprann lòm nan li chaje ak feblès. Nou se feblès menm. Èske w la? Men par Lespri de Dye, par Lespri de Dye ki gen tout sòt de pwovizyon ladan l, ki gen tout sòt de potansyalite ladan l, ki gen tout sòt de kapasite ladan l, ou kapab fè de grann choz. Ou ka fè gran bagay legliz la. Fè afè w dwat. Fè afè w dwat pou Bondye kapab beni w. Anbrase karaktè sa a, anbrase prensip sa a, ki se lanmou. Li di ke pou manifeste les dons spirituels, men si m pa wè lanmou anndan w, m p ap kwè w. Ou mèt ap pale an lang sot bò isi a rive jis lòt bò, m p ap kwè w si m pa wè w gen yon vi, gen yon fòm de vi ke w mennen. Fò w moutre m ni atravè lavi w. Fò w moutre m ni atravè sa w ap manifeste pou m ka kwè nan sa w ap di. E sa ki lanmou an. Li di san lanmou, menm lè kretyen an ap pale, ap pale anpil, pale an dotre lang, ebyen, e pwofetize, ap geri lè malad, poze lè men, malad ap geri, m p ap kwè nan ou. Paske m pa wè le caractère de Jésus-Christ andedan w. Moun ki pral poze kandidati yo, yo bay tou. Pou yo ka gen pouvwa, yo sakrifye. Èske w la? Avè m legliz la, yo depanse dè milyon de dola pou yo gen pouvwa. Men se pa paske yo gen lanmou anndan yo vrèman. Yo pa renmen pèp vrèman. E pouvwa y ap chèche ki fè y ap bay konsa. E pa lanmou sa ke li ye. Men veye w avèk moun k ap ba ou a, moun k ap ofri w la. Èske se lanmou ke l gen pou ou oubyen yon bagay l ap chèche lakay ou? Amèn legliz la. Èske se lanmou ke yo gen pou ou oubyen èske se yon bagay y ap chèche? Pastè k ap mande w lajan, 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 lajan. Èske se lanmou ke l gen pou ou, pou legliz la? Oubyen èske se afè pa l l ap regle? Se pa le ka. Sa vle di, mes frères et sœurs, ou bezwen mete tèt ou an plas. Nan dènye tan sa, gen anpil moun k ap manifeste. Gen anpil moun, ebyen, k ap fè sanblan. Gen anpil moun pami les bons ki pa bon. Ebyen, m bezwen mete tèt ou an plas pou wè egzakteman èske sa k ap fèt la li de Dye oubyen li te yon lòt bagay. Li di konsa ke pou m kapab konn Bondye, kiyès ki Bondye a? Ebyen, fò m manifeste lanmou dabò, paske lanmou li pa lòt bagay ke Bondye menm. Lè m gen lanmou nan kè m, e kòmsi otomatikman m konn Bondye. Amèn legliz la. Lè m gen lanmou nan kè m, ebyen sa pa anpeche, ebyen m p ap gen twòp difikilte pou m manifeste esperans. Paske m konnen gen yon Dye ki egziste atravè lamou. M konnen gen yon Dye ki egziste atravè santiman sa. Sa p ap anpeche ke m manifeste lafwa. Paske, ebyen, lafwa, li abite anndan m menm. Li se santiman k ap manifeste anndan kè m chak jou. Tout kote m pase, se li m transmèt. Tout kote m travèse, se li m bay. Se referans sa ke m genyen. Paske anndan m ke l abite, tout kote m pase, m pase avè l. M pa kite l lakay lè m ap sòti. Lè m pral travay, m pa kite l lakay. Lè m pral nan aktivite a, m pa kite l lakay. De souvan nou di konsa, e pitit manman m ke m ye, e pitit papa m ke li ke m ye. Lè w analize manman w, ou wè manman w se yon maledve ke l ye. Ou wè manman w se yon fanm ki te gen 4, 3, 4 mari. Lè w pran papa w, ou wè se yon nèg k ap drive a fanm tout kote l pase. Se yon nèg k ap sèvi lwa jiska mentenan. Poukisa w ap di se pitit manman w papa w ke w ye? E poutan w se kretyen. Sispann pale de betiz ki p ap itil ou anyen, olye pou l itil ou se efondre l ap efondre w. Pa inyore ke manman w se manman w. Pa inyore ke ou dwe renmen manman w. Men piske w aksepte Kris kòm sovè w, ou gen yon lòt ADN, ou gen yon lòt nati, ou gen yon lòt karaktè ke w dwe manifeste. Li pa lòt bagay ki le caractère de Jésus-Christ de Nazareth. Sispann di se pitit manman, pitit papa ke m ye. Man papa w se nèg k ap sèvi lwa jiska mentenan, k ap manje mayi gri nan tout lari, k ap mache pye atè, rad sal sou li san l pa teni kont. Ou se yon lòt moun. Alò, mes frères et sœurs, pa deplase bòn nan. Bòn nan gen yon rezon ki fè se la a ke l plase. Amèn legliz la. Di m amèn. Bòn nan gen yon rezon ki fè se la a ke l plase. Li pa ka plase lòt kote ke la. Jounèlman ke w deplase l, w ap kont toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Evolye espirityèlman, jamè. Paske w deplase bòn nan, retounen al mete bòn nan nan plas li. Tounen! Espri de padon dwe manifeste anndan asanble Jezikri a. Espri de la konfesyon dwe manifeste anndan legliz Jezikri a. E pa kesyon ou fè sa w fè a, w fè l nèt. Non. Fò w konnen sa w te fè a te blese anpil moun. Li te blese anpil moun. E pou tounen, pou di egzakteman, m rekonèt ke m te fè yon bagay ki pa bon. M rekonèt ke m te fè yon bagay ki te deranje moun. Enben, m tounen avèk espri de sajès, espri dimilite, m vin mande padon. Se lè sa a, bòn nan ap tounen nan plas li. E pa sa w fè a, w fè l nèt. Non. Men pou w kapab wè laglwa de Jezikri manifeste atravè lavi w, atravè fanmi w, nan tout sa ke w ap antreprann. Enben, fòk jan de santiman sa yo manifeste. Sèvitè la ap di maten an, lòske w rekonèt ou fè yon erè, ou fè yon tò, ou mande padon, se pa bese w bese. De preferans, Dye gade w gran. Paske lapawòl de Dye di moun ki bese a, sa l ap fè? L ap leve w. Epi moun ki leve a, poukisa se ògèy sèlman manifeste? Hein, sa ki kontrè la, sa k pa bon an, sa k ap mennen w a la pèdisyon an, sa k ap fè lè dyab manje w, ebyen, san w pa, san w pa mouri a. Sa k ap fè dyab vale w tou vivan. Poukisa se li w manifeste? A tout, gen plizyè sezon ki pase, y ap preche yon sèl bagay, ou pa janm konvèti, ou pa janm repanti, men ki kote w prale? Alò, mes frères et sœurs, la parole de Dieu maten an ap anseye w pou respekte prensip yo, aplike nòm yo ki etabli a, pou Bondye kapab beni w. Kote w vle rive a, ou bezwen gen yon bòn. Bòn nan se referans ou. Ou la, se li k ap di w men ki direksyon pou w pran. E li k ap gide w pou w ale kote w vle rive a. Paske apantè a p ap fè erè. Li etidye pou sa, li konnen byen sa l ap fè a. E se sèl li ki ka fè l. Yon moun ki pa etidye pa ka fè l. E si w ta gen jounèlman ou ta deplase l, ou ta plante l lòt kote pou fè afè pa w, se ou k ap wè l. Paske kote w vle rive, kote ou ta dwe rive a, jamè ou p ap janm rive la. Ou ka gen plis tè, ou ka gen plis byen paske w ap deplase l pou ogmante sou pa w la. Amèn, legliz la. Ou ka gen plis byen, ou ka gen plis pyebwa, ou ka gen plis twoupo. Paske w deplase bòn nan, ou diminye pa vwazen an, ou ogmante pa w la. Men gen yon bagay ke w bliye, gen yon bagay ke w rate, direksyon an se la l dwe ye. Kote w dwe rive a, se la pou bòn nan plase. Kote apantè a te mete l la, se la pou l ye pou w ka rive nan direksyon an. Amèn, legliz la. Sa vle di, pa deplase bòn nan pou w satisfè tèt ou. Ou panse ke ou fò, ebyen, sa w fè a pa gen moun ki wè w. Ou ka ogmante yon bagay. Ou konprann, lè zafè sosyal, bagay plen vant, plen pòch, satisfè, satisfè kò a, satisfè lachè, men pou w kapab satisfè lespri, ou trase yon malè, yon malè sou tèt ou. Alò, nou ap konseye w se maten e pou manifeste lanmou. Lanmou an, li pa gen fwod ladan l. Li pa gen sa m pito ladan l, li pa gen sa m vle ladan l. Men se prensip yo pou nou respekte. Amèn, legliz la. Pa deplase bòn nan kote w wè l te li ye a. Pa deplase bòn nan kote w wè l ye a, kote l ye a, se la l dwe ye. Ou gen malè ke w deplase l, w ap benefisye yon bagay, ebyen pou satisfè lachè, satisfè kò a, men satisfè lespri a, ou deranje l totalman. Ou dwe gen yon kouvèti, ou dwe gen yon referans. Sa vle di fè afè w dwat, fè afè w byen. Menm lè w pa fyè de lidè a, menm lè ke w pa renmen l, men pa manifeste sa k pa bon, sa k pa gen rapò avèk les fruits de l'esprit. Lè w vin la, menm lè w sot avèk kè w deranje, mande Bondye, ebyen, pou l aranje kè w. Mande Bondye pou l libere kè w, pou l libere lespri w, pou w wè lidè a bèl nan zye w. S'il le faut, avan w ale, w ba l yon bèl akolad. Di l ke w renmen l. Paske l pa fè anyen vrèman ki kont ou. Sa ka rive ke pou les circonstances de la vie, ebyen, ou manke jwenn sa w bezwen lakay li a, men se pa paske l vle konsa. Se pa paske l ta renmen l konsa, men se les circonstances ki poze l. Men sa pa anpeche ke w toujou, ebyen, anbrase l, renmen l, fè wout la ansanm avèk li. Se sa k ap pèmèt ke w atenn objektif ke w dwe atenn lan. Nou twò dezòd, nou twò maledve, nou twò awogan, nou twò opozan, sa p ap itil ou anyen. Pafwa nou pran lapawòl pou nou pale, pou nou fè moun wè, men nou pa gen anyen serye ke n ap di vrèman. Nou pa gen anyen ki bon vrèman n ap di. Sispann mete bouda w kote w chita. Bay lòt moun ki gen bòn pawòl pou edifye legliz la pale. Olye pou w ap di pawòl k ap deranje nanm, k ap deranje kè. Si w te ka travay pou w ap fè lidè a plezi chak jou, ou pa panse yon jou kanmenm ou t ap jwenn li nan fason ke w bezwen l lan? Pafwa se nou ki dekouraje lidè yo. E nou ki dekouraje yo. Pastè a pa gen dwa al travay. Konbyen fwa w pote ofrann kay pastè a? Konbyen fwa w di pastè men ofrann mwen ke m ba ou? Konbyen fwa ke w di pastè men dim mwen ke m ba ou? Nan sa m antre a m ba w pati pa m. Lè w li nan Galat chapitre 6, le verset 6, li di moun k ap anseye w la, tout sa ke w posede, li pou li, li pou li, li pou moun k ap anseye w la tou. Ou dwe pataje l ansanm avèk li. Kot lanmou an menm? Pale de lanmou, tout moun ap dòmi, tout moun dekouraje, tout moun ebyen bese tèt, paske sa yo p ap resevwa l, men se prensip jwèt la. Amèn legliz la, se prensip jwèt la. Si w vle rive kote w bezwen rive a, se aplike l, se manifeste l, se anbrase santiman sa a pou Bondye kapab beni w. Que le Seigneur vous bénisse.